Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Mezanmi bon nouvèl tonbe pou FH kote prepre vin di misye ke djab la ba yo yon ti tan pou yo jere zafè depite a ansanm avèk senatè a akoz nèg yo te bal matant chichi ebyen FH kontan vole anlè li di li libere ebyen tout fwa Prepre di misye bagay la poko fini paske djab la mande fòk nou bal fanfan ebyen FH di kèèt mesye djab sa pap kite n anpè ditou ebyen FH se konsa bagay la ye depi w annafè ak djab ou poko janm ap libere. Ebyen ti mesye fantom 508 yo ap maniganse pral fè pou yo elimine Nathalie pou yo ka jwenn rès kòb la nan men Astrid men nèg yo gon ti pwoblèm yo te pran zam yo ebyen nèg yo met tèt yo deyò pou yo jwenn lòt zam pou yo ka pase a laksyon. Ebyen bagay la sanble rèd pou Roody kote Astrid deside pou kite misye fè 100 ebyen pandan Astrid ap bat pou l jere misye konsa ebyen misye lage pye l ebyen jan nap gade a nou wè kote manzè pete bal nan bouda misye men l pa gentan pran misye kounya n pa konnen kisa misye pral fè paske next time li jwenn avèk Astrid lap pare pou manzè men lè sa nap konnen kiyès kap met lòt atè avan. La nap gade nèg yo ki brake sou Fanfan paske yo konn misye pèse misye pa gen pouvwa ankò ebyen misye fon bal baw lè misye santil wè se pyel ki pran bal la ebyen lòt la pouse kòl ebyen Fanfan pran zam nan epil pete bal sou lòt vakabon an tou ebyen se konsa Fanfan te montre nèg yo ke li toujou an granmoun. Janm te di nou an ebyen mesye fantom 508 yo jwenn zam ebyen yo pran lari yo rive sou manzè Nathalie ebyen pandan yap mache a manzè pou yal touyel nan ti raje pi ba ebyen se konsa dragon nwa debake ebyen Nathalie sa li menm pa konn kisal sèvi men tout lè yo rive pou met manzè atè, manzè toujou delivre. Lè se pa Dragon Nwa, ebyen se Fanfan. Ebyen sèt fwa si Dragon Nwa genlè pral kite nèg yo fè 100. Ou menm ki ta renmen konn rès la, ebyen ret branche. Si w potko abòne, pwofite lage abòne a, epi pa bliye vide anpil like sou videyo yo. Map di mèsi a tout moun ki tap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen nap wè nan yon pwochen videyo.